pwen ki vrèman enpòtan ke ou dwe konnen avan ke ou antre nan mond biznis, espesyalman mond biznis sou entènèt la. Premye pwen nou pral defann avè w la ki se envestigasyon. Se youn nan anpil pwoblèm ke anpil moun genyen lè ke yo ap antre nan biznis, yo manke envestige de biznis la. Avan ke ou antre nan yon biznis, premye sa ou dwe bay tèt ou kòm devwa apre yon moun ta prezante w biznis lan oubyen ou ta fè rankont avèk biznis lan sou entènèt, se envestige pou konnen kisa biznis lan ye reyèlman, sou ki fè, ki kote biznis lan ye, ki objektif biznis lan, ki vizyon biznis lan. Egzanp, aktyèlman la m nan yon konpayi, m ap pwomote pwodui pou konpayi a. Ebyen, pwodui sa, kisa li rezoud? Ki pwoblèm li? Èske li rezoud yon pwoblèm vre? Se tout envestigasyon sa yo pou w fè pou w konnen reyèlman èske biznis lan se yon biznis nòmal. Dezyèm bagay ki enpòtan ankò a ki se planifikasyon oubyen yon estrateji. Pou moun ki nan administrasyon an, nou konn yon tèm ki rele FMOM, ki se fòs, feblès, opòtinite epi menas. Ou dwe toujou bat pou fè sa pou biznis. Paske fò gade fòs biznis lan, feblès biznis lan, opòtinite biznis lan ofri, menm jan m te pran egzanp sou pwodui sa ki se yon pat, opòtinite li ofri, li pèmèt yon moun kapab blanchi dan w, li ka pèmèt li retire kari nan dan w. Kiyès ki pa bezwen pat? Kiyès ki pa itilize pat? Tout moun itilize l. Ebyen, pwodui sa rezoud yon pwoblèm. Sa vle di konpayi sa gen yon opòtinite ladan l kote gen yon pwodui ki rezoud yon pwoblèm. Twazyèm bagay la ki vrèman enpòtan ke m te dwe mete an premye, men se li m mete an dènye, ki se pati ekonomi an. Kounya la, ou rive nan pati lè ke ou fin fè de envestigasyon sa yo, kounya la se moman pou envesti nan biznis lan. Ok. Lè ke ou pral envesti, kounya la ou gentan konnen kijan ou pral rantre e ki kòman ou pral envesti pa rapò ou gentan gen estrateji w, ou gentan gen tout envestigasyon. Ebyen, e si w pa ta gen kòb ditou, kisa w dwe fè nan ka sa pandansetan ou vle antre nan biznis lan? Si w pa gen kòb ditou epi ou vle antre nan biznis lan, lòt bagay ou ka fè, se kote ou kapab ale dirèkteman nan yon bank pou fè yon prè, oubyen w ale nan yon sosyete ki fè prè, ebyen lè sa ou prete pou w envesti. Menm jan mesye dèyè nan di, ki se Kiyosaki, li di w konsa gen de tip de kredi, gen yon kredi mal, gen yon kredi byen. Kijan ou itilize kredi pa w la, kijan ou vle itilize kredi pa w la. Swiv mwen pou w ka konn plis.